Oh, oh, gade de zen. Enben se ou k ta nèg la? M moute m avili l. Lè m fin avili l, m mande mari m padon nan demen si Dye ve m tounen a mari m. Epi kounye a la, kote w konn wè jouman konn bèl? E nou menm sa a wi, lè n avèk yon fi, n ap joure fi a nan tou devan l, n ap voye l nan tou dèyè l, nou di fi a tout kalite bagay, apre sa n tounen a fi a tèt a tèt. Kounye a la, kot sa k te gentan gen la a? Hein? Ou konn wè fanm ap fè jalouzi pou l di bon bagay? E premye fwa w wè sa fèt? Oh oh! E bon bagay ou te vle m di de li? Nou bon nou te fin manje l nan men m. Se nou k kraze fwaye m. Nan pran mari m ap moute mari m, nou genlè konnen l te gen lajan, nou te sòti pou n te keyi l nan men m. Se nou k te kraze l, te kwè e nou k te sòti pou n te filange l nan men m. Lè nou wè m tande l ap ban m machin, l ap ban m avyon, l ap ban m elikoptè. Epi di m ni menm menm nou chita nan peche m viv ladan l. Hein? Maten, midi e swa n ap ekri l. Kounye a nou dwe konnen l te gen lajan pou n te fè l kite m a de timoun yo nan men m. Nou fin kraze fwaye m. N ap fè l mache kouche nou nan tout vye kwen k gen nan Etazini. Kounye a la, m fin vini kounye a la, m detripe l met atè apre sa. M di I'm so sorry daddy, m tounen a mari m. Kisa k gen la? Avoka, kot kravat ou? Humm. Hein? Se nou menm ki te fin kraze l. Kot ti malere m gen la pou m ta chita la m ap pataje l la? Kot sa l ye la? Pou yon ti zwilit gason l ye? Yon ti ayay si ay kote sa la pou m ta pran l m ap divize l an 3 nan 2 kay la? Hein? M pa wè l non mwen menm. Ti afè m pou m gen a mwa sèl. Pou m ta chita la m kite yon moun ap fin atolobit la m mwen an. E bon bagay nou te vle m vin di sou li? Kote w konn wè moun ap fè jalouzi pou on dòmbwèy pou l ta vini pou l ta vin di bon bagay sou li sèlman? Hein? Bon nou menm nan nan tout vye bwat kwen, nan tout vye bwat chawony nou. Hein, nou gen 10 fanm. Nou kite madanm nou san lanmou anndan yon kay ap plenyen, ap achte ti flè, bat taniyèt li. Epi kounya la se mwen menm, yon bagay fin pase se nèg la m te kenbe nan bwat chawony li. Epi tou mwen menm m ale m kite m koute emosyon m pase pran m al ranmase yon moun pa ta sipoze ranmase m wè l pa bon mwen m mete l atè tou dousman epi m tounen a mari m mande mari m padon m di I'm so sorry honey. Epi m tounen a mari m tèt a tèt m gen 2 pitit a mari m kounya m wè tout avoka te gentan t ap pran bagay la pou yo. Sa l te ye la? Oh oh. Ou konn kote n konn tande manman a papa konn timoun konn kite? Kote n kote sa konn fèt? Ala de chawony. An an. E bon bagay pou m te di, e pou n te ka fin ale a rès la nèt. An an. E vre?